Atansyon, atansyon! Tout moun ki nan katye kote gang yo te fin mete dife, touye, fè kadejak sou tifi ak fanm, piye, epi vòlè pote ale tout sa yo te posede yo. Bouch pale, zòrèy tande. Jodi a, menm bandi kriminèl sa yo ap mande popilasyon an pou tounen lakay yo. Lapolis ap di popilasyon an, frize pa janm renmen koukou, pa pran nan pyèj sa a. Se menm bandi kriminèl sa yo ki bezwen kache pami popilasyon an pou fòs lòd yo pa ka rive sou yo. Yo bezwen kontinye fè masak lè y ap sibi anba atak lapolis detèmine pou retabli lòd ak sekirite nan peyi a. Se fen yo ke yo wè ki pa lwen rive. Yo bezwen fè popilasyon an sèvi kòm boukliye, kòm dra. Popilasyon an pa t manje pwa, li p ap bay lapire. Lapolis mande popilasyon an pran pasyans. Ane pa t touye nou, jou pa ka touye nou tou. Pa koute kriminèl sanginè k ap mete nou nan erè. Lè pou nou tounen lakay nou, se lapolis ak gouvènman an k ap akonpaye nou nan bon kondisyon sekiritè pou nou viv san kè sote, e jou sa pa lwen. Malfèktè sa yo, lajistis nan peyi blan meriken ap chèche yo kou chen fou. Yo gen manda entènasyonal dèyè yo pou zak kriminèl yo fè. Popilasyon an, pote kole ak lapolis men nan lamen, depi se pa lapolis ak gouvènman an ki di w tounen, poko tounen lakay. Malè avèti, pa touye koukouy.